Nou salye tout moun nèt ki sou chanèl James Camille, mèsi pou sipò n, mèsi pou asistans nou. San sipò n nou pap janm ka avanse. Jan ke nou te fè pou dezyèm videyo a pa ezite fè sa. Kisa l ye se abòne, like li, pataje l, kòmante l pou ke pou n kapab ale pi lwen. Jodi a m pote yon ti bout videyo pou ou. Se pa yon videyo k ap dire yon long tan. Tèm, sijè nou gen pou n pote pou ou a se kèlke non de filozòf grèk avan Jezikri ki te al chèche konesans an Afrik. Jounen jodi a n ap gade Lafrik ki reprezante le berceau de la civilisation humaine. Enben, Lafrik tonbe an deriv. Lafrik ansyen an, se la ou te jwenn de gran pansè, de gran eridi, de gran save ki te konn al chèche konesans sou diferan disiplin. Ansanm, nou pral antre nan sijè a. Aprè lanmò de Socrate, Platon te rete nan Elyopolis, kote ke l t ap resevwa dè aprantisaj nan men dè prèt, klèje ejipsyen. E fòk nou di ke Platon pa sèl filozòf grèk ki figire de ansanm filozòf ki te al chèche konesans an tè de farawon pou ale lekòl e pou ale enstwi. Te gen dotre filozòf tou, dotre pansè, dotre save ki te ale ann Afrik tou, tankou pa egzanp te gen powèt Omè, te gen le filozòf Demokrit, te gen lastwonòm Edoks tou, ki te fè pati de vwayaj la pou yo al chèche konesans ann Afrik. Kèlke deseni avan Platon, Talès e Pitagò te ale ann Afrik pou y al chèche konesans. E fòk nou presize ke konesans ke Talès a Pitagò te al chèche a, se te de konesans ki te baze sur la jewometri. E se youn nan rezon ke avèk konesans sa a, Talès pral kalkile avèk presizyon la hauteur de la grande pyramide. Mèsi avèk ou menm ki t ap swiv nou, nou ba w randevou nan yon lòt videyo. Mèsi ankò yon fwa. Se James.